M ap di nou byenveni sou chanèl Osonn TV 12 lan. Se toujou yon plezi chak fwa mwen pase pou m pote yon nouvo videyo pou nou. N ap gade sou ekran an la, nou wè 2 gwo bout jwè ki se Lionel Messi e Cristiano Ronaldo. Nou deja konnen tout sa 2 jwè sa yo fè nan mond foutbòl lan ki kenbe foutbòl la an otaj depi kèlke tan. Nou deja konnen se anviwon 11 balon dò pou 2 jwè sa yo ki gen yon pakèt tan ap domine foutbòl mondyal lan, fè anpil aktyalite nan chanpyona an Ewop yo. Ebyen jodi an mwen pral pale nou de 2 jwè sa yo. Men èske n ta renmen konnen kisa m pral di de 2 jwè sa yo? Rezon nou konnen 2 nèg sa yo se lòm dè rekò. Rezon tout rekò yo kwaze sou wout yo, yo kraze l, yo mete rekò pa yo. Ebyen jodi an m pral pale nou de 5 rekò Messi avèk Cristiano Ronaldo poko janm kraze e ki enposib ou difisil pou yo ta kraze rekò sa yo. Ebyen, si w ta renmen konnen rekò sa yo, m ap mande w rete gade videyo a jiska lafen e pa bliye abòne avèk paj lan si w pa t ko fè sa. M ap retounen back! Mezanmi menm jan m te di nou an, mwen retounen aprè poz lan pou m vin pale nou de 5 rekò Lionel Andrés Messi e Cristiano Ronaldo poko janm gen chans bat rekò sa yo nan foutbòl lan. Rete tann nou pral konnen ki 5 rekò sa yo. Premye rekò a se katon, se rekò katon wouj ki plis rapid. Rezon katon wouj sa jwè sa te pran nan dezyèm segond nan match sa. Se te yon match yo t ap jwe kontre Celtic Cruz. Non misye se Fan Park Little an 2000 nan yon match yo t ap jwe an Angletè. Li te sòti nan match lan aprè 2 segond sèlman. Sèke jwè sa te jwe sèlman 2 segond nan match lan. Non misye se Fan Park Little an 2000 nan yon match yo t ap jwe an Angletè. Dezyèm rekò an, se rekò gòl kontre kan. Rezon nou tande, depi nou tande gòl kontre kan, se yon jwè ki fè gòl nan kan pa l, se pa nan kan advèsè a. Jwè sa te make 3 gòl kontre kan li, se te yon bèlj, non misye se Stan Van Den Boy, an 1995, li make 3 gòl nan kan pa li. Match sa te yon match jibile ki t ap jwe a Anderlecht. Rezon, bèj sa te make 3 gòl nan kan pa l. E twazyèm rekò Messi avèk Cristiano Ronaldo poko janm gen chans bat rekò sa yo nan vi yo. Se rekò plis gòl pandan yon match. Rezon yo poko janm fè sa. Ebyen rekò sa se te an 2001, Archie Thompson te make 13 gòl kontre lè Asamoah ameriken. Match sa te fini 31 bi a 0. Nasyonalite jwè sa se yon Ostralyen. Katriyèm rekò, rezon Messi avèk Cristiano Ronaldo poko janm gen chans bat rekò sa, se rekò plis gòl pou yon jwè pou yon koup di mond. Rezon Messi avèk Cristiano poko janm rive nan kad sa. Rezon jwè sa se Just Fontaine, meyè bitè pou yon sèl mondyal. Li jwe yon sèl mondyal, li te make 13 gòl nan mondyal sa sèl, nan mondyal lan. Yon sèl mondyal li make 13 gòl, nasyonalite misye se yon fransè. Non misye se Just Fontaine. Rezon, pa bliye mezanmi nou sou katriyèm rekò nan videyo sa kote m di nou Messi avèk Cristiano Ronaldo poko janm gen chans bat rekò sa yo. N ap pase avèk senkyèm rekò 2 mesye sa yo poko janm ka kraze. Rezon se rekò plis katon jòn pou yon sèl sezon. Rezon nèg sa yo se sipèsta yo ye, yo poko janm rive nan nivo sa e m pa kwè sa ap rive. Rezon nou genyen Marc Hugues, li se yonn nan jwè ki pran plis katon jòn yo pandan yon sezon. Nou gen Lille Cattermole, se dezyèm jwè ki pran anpil nan katon yo. Nou genyen Paul Ince, se twazyèm jwè. E nou genyen Roby Savay. Chak jwè sa yo, yo deja pran 14 katon jòn pandan yon sèl sezon. Ebyen, nou twouve rekò sa yo se yon seri de rekò ki vrèman enposib pou 2 potorit gason sa yo, 2 gran jwè foutbòl sa yo, 2 gran sipèsta lemond la konnen nan sa ki gen rapò avèk foutbòl, mwen pa panse y ap gen chans pou yo bat rekò sa yo. Pa bliye mezanmi se toujou avèk kè kontan pou m pase prezante nou yon videyo sou paj lan. M ap di w si w fèk kwaze nou, pa bliye paj lan se Osonn TV 12 e moun sa ki pote videyo sa pou nou an se Osonn Dorvil ki prezante nou videyo sa. Pa ezite kite yon like anba videyo a. Pa ezite pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi pou yo vin dekouvri paj lan. E pa bliye mezanmi si n ta bezwen genyen tout videyo ki gen rapò avèk sante nou, ki konnen pou n konnen ki benefis ou ki garanti genyen ki gen nan yon engredyan nan yon aliman, m ap pwofite di nou m ap kite link paj Naturally Pretty Claude lan kòm premye kòmantè. Klike sou link lan pou nou al abòne avèk chanèl lan kote nou pral jwenn Osonn TV 12 sou paj sa pou pote jan de videyo sa yo pou nou. Vin pale nou de engredyan yo, ki benefis yo gen ladan yo, ki move avantaj yo gen ladan yo, tout nèt Osonn TV ap vin pale nou de sa yo. E pa bliye, sou paj Osonn TV an, nou fè pwomosyon pou jèn atis yo. E chak vandredi nou gen yon live nou fè, nan live sa, nou fè l kote nou jwe mizik jèn atis yo, nou mete yo an valè. E nan live sa, nou bay yon pakèt minit chak vandredi. Live sa nou fè l avèk 8 è sou YouTube lan. Si nou bliye non mesye sa, rele m Osonn Dorvil o Osonn TV 12 o Osonn moun tout moun. Se te yon plezi, n ap rekwaze m pou yon lòt videyo. Baww! E fanatik epizòd Alex yo, ret branche n ap vini avèk li pou nou. Tchaw tchaw tchaw!